Bonjou, bonswa tout moun. Pa bliye ou sou Tèt Kanape Show paw la. E ou avèk Tayon One. E jounen jodi a mwen pote yon nouvèl videyo pou nou avèk yon moun trè espesyal k ap fè yon bèl travay nan sosyete a, sitou sou rezo sosyo nou yo, k ap pote seri de bèl mesaj anpil moun renmen, ou konprann. So, jodi a la mwen p ap fè twòp pale anpil de mwen menm, m ap kite Super aktris nou an prezante tèt li. E bonswa Jess, kòman ou ye? Bonswa Tayan, mwen anfòm e ou menm, kòman sa ye? Mwen trè byen. Donk, jan tout moun konnen w deja sou non aktris Jess, e ou ka fè yon ti prezante w pou nou silvouplè? Ok, kòm ou di l deja, tout moun konnen m sou non aktris Jess, men vrè non an se Nelson Jessica. E m panse ke pa gen twòp bagay a dire. Ok. Nelson Jessica. Donk, ou vle nou kontinye sou non Jess oubyen Nelson Jessica? Ann ale sou non tout fanatik yo konnen an. Ok, Jess. Donk, jodi a la mwen ansanm avèk Jess. M konnen gen anpil bagay nou ta renmen konnen de Jess. Kote li sòti, kòman li te kòmanse nan karyè sinematik li, e kòman l ap evolye, e ki rèv li genyen nan fiti a, kòman karyè l, li wè karyè l pi devan. Donk san pran tan, premye kesyon nou gen pou Jess, kisa ki enspire w vin yon aktris jounen jodi a? Kisa ki enspire m? Alò, depi piti, mwen te gen yon sèl pawòl ki se te vin yon moun ki popilè. But m pa konnen si se te nan sinema ou kèlkeswa fason an, men kanmenm m konnen m t ap yon selebrite kanmenm. Ok, donk se. Se te rèv mwen sa. Ok, donk se sinema ki ouvè premye pòt li ba ou, ki fè ou rete nan liy sinematik la sèlman? Premye wout ke m te pran se te dans. Ok. A yon epòk, m te yon dansèz, m te kòmanse byen sòti ladan l. Vin rive yon tan, m te vin yon ti jan plis konsantre m sou dans, m te vin neglije etid mwen. Manman m te mete fen nan karyè dansèz mwen, jis pou m te kapab konsantre m plis sou lekòl mwen. Ok. Kòm jounen jodi a ou se yon aktris ki popilè anpil, anpil jèn e granmoun renmen, donk ou pa regrèt ke ou te poz karyè dansez ou pou karyè sinematik la? Non, m pa regrèt. Men, pafwa m konn ap mande tèt mwen, si tout fwa ke m te rete nan dans lan, e ki kote m t ap ye jodi a? Èske m pa t ap pi lwen? Èske sa t ap fè yon efè negatif sou mwen? Bon, se fè. Ou toujou konn danse jiskaprezan? M pa pratike ankò. Men si w te gen talan pou dansez, ou tande, ou te gen talan, ou konn danse, m panse sa ou konnen, ou p ap janm bliye l. M panse ou ka toujou konn danse. Ou pa janm eseye lè yon ti mizik ap pase, fè ti danse, fè ti soukle kò ditou? Yeah, m bouje, men parapò avèk jan ke m te ye lontan, Se de bagay nètman diferan, nou pran pwa kounye a, bagay yo pa menm. Dakò. Lontan w te pi sexy. Yeah. Ok. Jess, ki premye fim ou jwe ladan l oubyen feyton, ki premye aktwasyon w? Ok, premye pwojè ke m te patisipe ladan l, m kwè se te Ayiti, li te rele La vérité se déclare. Ok. Donk, lè w ta prale sou plato pou te jwe wòl sa, ou pa t santi, kòm se te premye aktwasyon, ou pa t santi okenn strès e okenn bagay ki, kòmsi m ta di w, ki pa vle w al fè sa, men koz de motivasyon w, ou kontinye fè l? Non, m pa t gen okenn strès. Dayè, m se yon moun ki vrèman ouvèt. Ou konprann? On enfant de chœur, ansyen enfant de chœur ki toujou ap fè lekti devan yon piblik, li pa gen anyen a pè, pa gen timidite la. Ou konprann? Menm si m konnen se de bagay nètman diferan, lè kamera sou ou avèk lè w kanpe devan yon piblik. M panse lè w kanpe devan piblik la pi stresan toujou ke lè kamera a sou ou, pa vre? Ok. Yeah. Ok Jess, kounya la ki wòl ou plis renmen jwe? Tankou m konn wè wòl kote wap kriye, kote kè w kontan, ou nan wap viv de moman ke anpil moun ta renmen viv, konsa tou gen anpil moman wap viv tou ke moun ki di, ki pran pitye pou ou, ki di konsa waw sa pat dwe rive. Ki wòl ou plis renmen jwe? Kite m di w ke m pa gen yon preferans paske nòmalman antank aktris mwen se yon likid nan kèlkeswa resipyan yo mete m nan m just pran fòm nan that's it. Waw. Franchman, men felisitasyon. M renmen sa paske gen moun ki toujou di a, m pi bon nan wòl pès, ban m jwe wòl pès, ban m jwe wòl patwòn, ban m jwe wòl kote m ap kriye, ban m jwe wòl kote m toujou kontan, m se yon moun ki renmen pote lajwa. Men ou menm, ou pote tout bagay, ou vann tout, ou se yon full package. Wi, kite m di w ke moun ki dèyè preferans yo tout, yo gon bagay ke yo manke. Ou konprann? Paske nòmalman, jan m sot di l lan, lè w se yon aktris, nan kèlkeswa wòl yo ba ou a, ou sipoze sòti avèk pèfeksyon ladan l. Mwen menm antank aktris, m toujou di, m p ap jwe 2 wòl sèlman nan sinema. Men apa de sa. Tout wòl yo ba ou, ou ka jwe l. Wi. Se, alò, 2 wòl m di ke m p ap jwe, se pa paske m pa ka jwe l non. Mwen jis konnen ke mwen gen pitit ke m ap fè edikasyon, pitit mwen konn gade feyton ke m ap fè, e lè l ap grandi tou se sur ke l ap gade manman l, gen de imaj m pa vle ban l. E m gen yon fwaye tou, ou konprann? Ok, ou gon liy ap swiv. Wi. Ok. Jay, si toutfwa ou t ap retounen nan anfans ou pou bay tèt ou yon konsèy jounen jodi a la, ki konsèy li t ap ye? E poukisa? Si m t ap retounen nan anfans mwen, ki konsèy ke m t ap bay tèt mwen? M t ap bay tèt mwen konsèy ke m pa sipoze twò sansib. Paske ou konnen, sansiblite bon men pafwa li fè w soufri. E m t ap retire nayivte lakay mwen. Vwala. Donk ou santi w twò nayif, moun fè w, gen de bagay moun fè w, ou wè ke yo pa t sipoze fè w yo, se paske w twò nayif ki fè yo kapab fè w yo. Wi, e m s on moun tou ki pa renmen pale. Ok. Donk, mwen konnen nan tout sa yon moun ap fè, sitou lè yon moun gen yon karyè atistik, toujou gen yon moun ki ede w evolye. Ou konprann? Se swa li te soti ba ansanm avè w ki mete w nan nivo kote w ye a, oubyen ki te ba w yon baz ki gen fon, ki rann ou kontinye wout la menm si jounen jodi a l pa la. Èske gen yon moun ou kapab remèsye pou sipò li, keseswa prezan ou pase, èske gen yon moun ou kapab remèsye pou jan l te ye ansanm avè w, pou wout li moutre w, ki fè jounen jodi a ou ka fyè dèske ou se aktris Dieu's? Ok. Nan karyè atistik mwen, m kwè ke premye moun ki te konvenk mwen pran desizyon sa dabò se li menm pou m remèsye. Se te kouzin mwen Staïka Pepe. Paske m sonje lè m ta pral premye patisipe nan premye pwojè m, se li menm ki te di m, alò m pa t Ayiti, m te Sendomeng, li konnen ke m ta rantre, li di m, m ap peye pou ou pou pase casting nan, vini, m konnen w kapab. M di a, m pa twò sou sa, li di m vini, paske li menm tou l te nan pwojè a. Ok, alò depi la a ke m kòmanse trase chemen an. E m vin rive, lè m vin isit Sendomeng, m vin tounen Sendomeng ankò, m vin rankontre ansanm avèk Wade. E m kwè ke li te gen yon wòl pasajè pou mwen, m t ap just rankontre l nan yon sèn, ba l yon konsèy, that's it. Men pa rapò avèk talan m, li vin wè ke plis ke sa nan mwen. M vin tounen de wòl pasajè a aktris prensipal feyton an ki se te Lavi a gen revè, yon trè bèl pwojè ke tout moun te renmen. E se la tou m pral kòmanse eklate. E aprè sa, m vin kòmanse ap jwe ansanm avèk Aby. M kapab di ke se Aby ki ban mwen tout prensip yo. Se pa li ki te kòmanse avè m antank aktris. Ok, m te kòmanse nan La Vérité se déclare Haïti, m vin jwenn Wade, e ki kontinye avè m. E anplis, Aby pral mete prensip yo, li pral ban m, li pral di, you know what, Jess, ou sou teren an la, men tout kote pou sòti tèt ou. Donk, Aby fin fè w wè kote pou pase, pou evolye plis avèk karyè w. Pou mwen evolye plis avèk karyè. Epi mwen genyen mari mwen ki toujou kanpe ki nan do m. Depi avan ke m potko gen chanèl YouTube, li te toujou ap di m ou kapab. Alò, depi Ayiti, li te toujou konn ap di m sa avan. Ok, san ke m potko rankontre Wade, m potko rankontre Aby, li te toujou, paske se te premye moun ki te mete kamera sou mwen, se mari m. Epi li te toujou ap di m, Jess ou kapab. Pa abandone. Malgre m te gen pou m vin Sendomeng, li di depi w jwenn yon kote, yon gwoup ou kapab devlope talan w, jwe. Ok, m te di l, dakò, pa gen pwoblèm. Epi pou m tounen kote ke Aby ban m prensip yo, lè ke m gen pou m kreye chanèl YouTube mwen, li kanpe ansanm avè m, mari m ansanm avè l fè tout bagay. Ok, e ki ka fè ke nou ka wè Jess gon paj Facebook, li gon paj YouTube kote ke moun ka konnen plis. Ok. Ok Jess, pi gwo difikilte ou rankontre nan karyè sinematik ou deja ki kapab di petèt ki te ka fè w di mwen pap kontinye ankò, jan bagay sa frape m nan, li dekouraje m, mwen pap kontinye avèk karyè atistik mwen ankò, mwen kanpe la. Pi gwo difikilte ke m rankontre. Pafwa m konn dekouraje lefèt ke, ou konnen, gen yon fwa sa w ap fè a, se li, depi w konsantre w sou li, ou ta vle ke se li menm ki pou ba w antre. Puiske o depa, sa pa t konsa ditou pou mwen. Ou konprann? O depa, sa pa t konsa ditou. Pa t gen yon antre, anyen menm. Malgre kounye a se pa paske pou antre, men kanmenm ou wè ke w ap travay, ou konnen ke yon jou kanmenm w ap fini pa rekòlte sa ke ou te plante. Ok. E, donk lè potko gen revni, ou te konn di konsa ou p ap kontinye. Piske m pa ka fè lajan nan sa, m pa ka fè lajan nan sa, ou p ap kontinye. Wi, imajine w tout depans yo, se ou menm pou mete rad, pou dis, pou dat, epi w ap wè pou peye machin. Pafwa w konn ap fè jounen tounaj san manje. Ou konprann? Se pa tout moun ki bay moun manje nan tounaj yo. Pafwa w konn ap fè jounen tounaj la, se yon pen chèch ou ka pran, ou pran l, ou rete san manje, lapli mouye w tou sa, w ap depanse, w ap achte rad paske ou pa ka parèt nenpòt ki jan devan kamera a. Epi pou w pa konnen ke Le 15 oubyen le 30 ou gen yon, menm si l pa anpil, ou gen yon revni kanmenm. Ou gen yon revni kanmenm. But se dekourajan. Ok, pou n rete nan kontèks sa sèlman, ekonomikman palan, lè yon jèn aktris fèk ap kòmanse, ki konsèy ou kapab bay tout ti jèn aktris menm jan avè w ki kòmanse ba? Konsèy ke m ka bay yon jèn aktris ki kòmanse menm jan avè m, se mete prensip lakay ou. Prensip lan, m panse ke tout bagay yo ap vini. Epi pa kouri dèyè lajan. Paske mwen menm si o kòmansman, paske m pral gen 5 an byento nan sinema, se, sa pral fè 1 an, wi, sa gen 1 an depi m gen chanèl. M ka kòmanse kòmsi menm si l pa anpil, di ke m ka kòmanse gen espwa. Se pa yon mens afè, fè 4 an ap jwe konsa. San w pa t janm touche yon goud. On goud. Donk se se pasyans. Ok. Donk a moun ou te konn jwe ansanm avè yo a, menm si ou pa t gen yon kontra avè yo pou yo di sou chak videyo ou fè, w ap touche tèl kantite. Donk pa t konn genyen ki te konn fè jès avè w tankou si w gen yon pwoblèm ou te kapab rele youn nan yo pou di a m gen tèl pwoblèm la èske ou ka depane m? Menm si m konnen m pa t gon kontra avè w pou m te touche tèl kantite lajan, men èske ou ka fè m favè oubyen prete m yon kantite kòb? Wi, m te konn jwenn sa. M te konn jwenn sa. Men se pa t yon obligasyon pou te di. Wi, se pa t yon obligasyon. Men m te konn jwenn sa. Ou konseye yon ti jèn aktris jounen jodi a ki fèk ap kòmanse, premyèman se pa kouri dèyè lajan. Mete prensip epi pasyans. Ok. Mèsi anpil. E san pran tan Jess, m gen yon bèl kado pou ou. M ta renmen konnen, avan m ba w kado sa, ki 10 bagay ou renmen nan gason? Ki 10 bagay m renmen nan yon gason? Pa pase sou kote, vini dwat, pa ban m manti. Non, pa gen manti. Fason nèg la atansyone, paske m renmen moun ki atansyone, epi tout ti bagay. E Respè ke l gen pou mwen antanke madanm. Sa fè 2. Sansiblite l. Sa fè 3. M renmen gason ki pretansye. Ki pa ouvè a nenpòt ki. Ben vwala. Se kòmsa paske m pa renmen rival. M pa renmen santi ke m menase. Wè wi. Lè w gen yon moun ou konnen ki pa frekante nenpòt ki, C'est bien. Ok, ça fait 4. Ça fait 4. Et quoi d'autre? M renmen gason ki devwe, k ap goumen pou relasyon an. M renmen gason ki wè lwen, ki pa wè an mòd granmoun yo, pi lwen pase pwent nen l, ki gen anbisyon. M pa di anbisyon pou al vòlè afè moun. Devouman e anbisyon, sa fè 6. Quoi d'autre? M panse ke m rete la. Ou kapab baze sou tay, sou koulè. Ok. M pa renmen grimo. Gon bagay, genlè gon bagay devan. Paske m wè anpil medam toujou ap di yo pa renmen nèg wouj. Sa k pase a nèg wouj yo? Yo pa gen anyen, men sa se chwa pa m. Ok. Sa fè 7. M renmen lè mwen toujou santi bon. Toujou, menm si kòmsi li pa bay pòt la, men m renmen lè moun toujou ap anvi manje l. Ok, ou renmen medam yo fè yo pwovoke yon sansasyon kay medam yo ke se yo k pou ta nan plas ou. Wè, vwala. Ok. Ok. Kisa ankò? M renmen gason ki pwotektè anvè madanm li. Ki pap kite moun di nenpòt bagay de li. Ki prèt a goumen pou madanm li, tout sa. Ok. Si m parèt devan w, m fè w yon kado, antanke yon nèg ki galan, epi m di w fèmen je w, w ap fèmen je w? Non, men nan ki kontèks m pa ka annik fèmen zye m konsa? Si m di m gon sipriz pou ou, men m ta renmen w fèmen je w pou m ba w li. Sa pral depan de ki relasyon ke m gen avè w kounye a. Men ok. Kòm ou fè m favè ou pase sou chato a, sou plato an la, e a tout moun mwen pase nan show a, m toujou gon kado pou yo. Donk, jounen jodi a pou m remèsye w, paske depi ou gentan nan nivo, mwen konsidere ke se yon favè. M renmen moun bay, m renmen bay moun grad yo. Ou konprann? Mwen pa janm santi ke mwen twò wo pou mwen rabese m devan yon moun. Ou konprann? Se pa di achte figi l, men si moun nan travay pou l rive yon kote, mwen toujou. Mete respè sou non l. Konn valè yon moun pa vle di achte figi l plis. Ok, vwala. Donk, sa k fè m, si m ap pale jodi a, m di se favè ou fè m, m konsidere l kòm yon favè, paske pou mwen l se yon favè. Donk, mwen gen yon kado pou ou, m ta renmen w fèmen je w. Avan tou, èske w se yon fanm a kran? Èske m se yon fanm a kran? Ooh, de kado a ki gen tout kesyon sa yo dèyè. Ya, paske se pa nenpòt kado. Oh my God. La, ou mete m sou chòk. Ok. Ou se yon fanm a kran. Ok. Fèmen je w. E m pral esplike w. Fèmen je w. Men fò m konnen dabò. W ap ouvè bwat la. W ap ban m kenbe anlè a pou ou. Epi sa k nan bwat la, w ap mete l nan men w. W ap jis chavire l, ou mete l nan men w. E si s on bèt kounye a? M pa ka mete bèt. M s on bèt. Si m ap ba w kado, w ap jis pran l. Vwala. Esplike w li ankò. W ap leve bwat la. W ap leve tèt la, w ap ban mwen anvan. S on sipriz li ye. Ale. Vwala. Ay Diyo. M ap nik leve l m ba w tèt la, men m p ap mete l nan men w. Non, fò w mete l nan men w. Kòman w ap fè wè sa l ye? E w ap fèmen je w. Pa bliye. Sa enpòtan anpil. Pa triche sèlman. Fèmen je w byen. Mezanmi. Ok. M pa bèt ou pa. E pa bèt, ou pa bezwen pè. E pa bèt. M san m pè kado. Ale, e pa bèt. Pa bèt. Je w fèmen? W ap leve tèt bwat la. Pa ouvè je w non. Leve tèt bwat la. Ale. Di se pa bèt. Bon m di w e pa bèt. Ann ale. Ok. Ou leve tèt bwat la. Jesus! Epi ou mete, pran, pran, vire l, mete l nan flaman. Non! Pa bèt. Fèmen je w. Non, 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 non. M santi l pa yon bon bagay. Li yon bon bagay. Ale. M pa fè sa tou. Non, ou mèt annik pran sak ladan l lan, mete l nan pla men. Shit! Yon bon bagay li ye, Jace. Ale, mete l nan pla men. Moun ki dèyè kamera di m se yon bon bagay. Pwodiktè yo pa ka pale avè w, ale. Yon bon bagay. Jace, reziye w. Gade yon fanm a kran. Ann ale. Ok, mete l nan pla mwen. Jeff, men wè, men men anndan l. Gade, wè men anndan l. Non, ou pa foure l. Men, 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 men anndan l. Ok. Ou wè men anndan l? Hein? Ou wè men anndan l? Ok. Kounye a mete men w. Met. Talè, kite m mete men m. Ok. Ok. E vle m pa vle w gade wi. Ann ale. Ok. M pap gade, je m fèmen, pa manyen men mwen. Ok. Mete l nan pla men w. Non, non, m ap tate l anvan. Si e te yon bagay ki pou fè w mal, li t ap gentan fè w mal deja. Non, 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 oh! Jess, men sa w pè a wi. Men sa w pè a, Jess. On ti bagay plastik wi. Konsa w se yon fanm a kran? Non, ou wè tande, menm si se yon fo koulèv li ye m pè. Oh. Tan sa se yon kado tan. Oh, ou pa satisfè de kado a? Fanatik yo. Gade yon moun ki son fanm a kran mesye. Oh, m sezi wi Jess. Antouka Jess, pwochèn fwa m pwomèt ou, n ap wè nan fiti la, m kapab ba ou yon pi bèl kado ke sa. E ou pa janm konnen. Ou p ap janm fè m konfyans pou w pran kado nan men m ankò? Non, ditou pa. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Konsa m ap fè plis ekonomi. Ou dakò? M dakò, m pa bezwen kado ankò. Jess, avan w ale sou plato a, m ta renmen Talè a ou pote yon konsèy pou tout jèn aktris k ap swiv ou yo menm jan avè w, ki anvi vin yon gwo aktris menm jan avè w. Men kounye a la avan w ale, m ta renmen w bay tout fanatik ou yo an jeneral, tout moun ki gen pou wè videyo Jess an jeneral yon konsèy ki baze sou eksperyans ou e tou ki baze sou sa ou ta renmen vin ye demen si Dye vle. Konsèy pou tout, alò, fanmi m yo, paske m toujou di ke m pa gen fanatik, m gen de fanmi. M gen moun ki des sources de motivation, m gen moun sa yo kòm fòs mwen. Paske a chak fwa ke m vle abandone, m toujou jwenn yon grenn mesaj yon moun ki di ke Jess, videyo w yo pote anpil chanjman nan lavi m. M di non, m pa ka abandone. M gen moun k ap tann mwen, mwen gen moun ki konte sou mwen. M ap di nou ke nenpòt sa ke nou te ka ap travèse nan moman sa a, jis rete konfyan. Pa fè foli pou anyen, paske m toujou di yon moun sa. Gen de foli ki fè w fè yon betiz pandan ke w pa t pran tan w pou w te reflechi pou pandan 5 minit, li detwi tout lavi w. W ap peye sa de piti an piti, oubyen kòmsi ou just tou fèmen pòt pou tèt ou. Jis pa fè foli pou anyen. Se sa m kapab di yon moun, mete prensip lakay ou. Depi yon moun gen prensip, respè, m panse ke vi a p ap vini twò enjis anvè w. Men si w ap goumen pou sa w kwè. Goumen pou sa nou kwè. E m ap pwofite di yo mèsi tou pou jan ke yo sipòte m. M ap di nou jan ke leson de moral mwen yo rive sou nou, se konsa de kòmantè rive sou mwen. E m ap di l yon lòt fwa ankò, kit li te kòmantè pozitif ou negatif, mwen pran yo a kè. Paske gen kòmantè yon moun ka fè, li panse pou l detwi w, pa kont li konstwi l. Wi, ou pran yon leson de li. M pran yon leson de li. Gen de kòmantè ou fè, mwen di kèt, sa moun sa di a se vre wi, menm si l pa nan yon bon kontèks. Men mwen menm mwen pran l, m sèvi avè l, m fè l vin an favè m. Mèsi anpil. Mèsi. Donk, n ap di yon gwo mèsi avèk Jess pou tan sa li ba nou, li pase sou plato a, li esplike nou plis de li menm. Gen bagay nou pa t konnen de li. E jounen jodi a tou nou kapab wè ki kalite moun ke Jess ye an reyalite. Donk m ap di nou mèsi anpil, toujou pataje. Pa bliye trè pwochènman mwen gen pou m bay yon sipriz pou moun ki toujou ap pataje videyo yo, k ap fè bèl kòmantè. Mwen gen pou mwen pote yon satisfaksyon lakay nou. E mèsi anpil dèske nou toujou la avè m sou chanèl la. M konnen gen moun ki pa janm dekouraje, ki renmen travay ke m ap fè a. e ki ta renmen m revele. Donk, m ap tann nou nan yon lòt videyo.